M ap salye nou. Jodi a m retounen pou m fè yon lòt videyo. Dènyèman videyo m te fè a, m te fè l sou pou Exangelie a. Nouvo videyo sa m pral fè a, n ap fè l pou PDI. Paske de paj yo diferan pou nou pran lè. Pou moun pran lè, kisa m ap fè? M ap ouvè yon paj entènèt, m ap ekri reserva hora pdi pwen exangelia pwen gov pwen cl. Epi m fè Enter, jan nou wè. Nou wè kijan fenèt sa a ouvè? Li diferan de paj Exangelie a. Sa a se pou PDI, pou m pran lè pou PDI. Men, paj Exangelie a. Exangelie a, nou wè jan prezantasyon an fèt, li diferan. Dènyèman, m te moutre nou kijan pou nou enskri, kijan pou nou pran lè. Se toujou menm pwosesis la, sof ke paj yo diferan. Nou retounen nan paj PDI a. Kisa m fè? Fòk mwen anrejistre pou m kapab pran lè. M klike sou kreye yon kont. Mete paspò òdinè, ou ka mete, ou ka chwazi paspò òdinè, ou ka chwazi paspò fèy, en hoja, youn nan sa yo, y ap, y ap, y ap, ou ka fè l avè yo. Ou kapab fè l tou avèk kat idantite. Moun ki gen kanè chilyen an tou isi a, ou kapab fè l. M chwazi paspò, epi m mete nimewo paspò a. Epi m mete non mwen konplè, sa m gen nan paspò m nan, m pa konnen, nou mete nenpòt non, non nou gen nan paspò nou an, epi m mete prenon mwen. Epi m mete kont Gmail mwen an. Kont Gmail m te gen, m te anrejistre sou paj Exangelie a, se menm li menm m ap itilize pou m anrejistre nan paj PDI a. Li trè fasil. Epi m mete modpas mwen. Modpas ou mete a se pa yon lòt modpas. Se menm modpas ou gen pou kont ou an paske yo pral voye yon mesaj ba ou sou Gmail ou a pou w ka fè aktivasyon. Ou mete modpas la, epi ou remete l la ankò pou fè konfimasyon an. Epi ou chwazi nasyonalite. Mwen m se Ayisyen, m mete Ayiti. Epi mwen fini. Gen kèk bagay m kite, kèk kaz mwen kite avid, se paske yo pa enpòtan. Tout sa ki enpòtan yo se sa ki antre anndan parantèz yo. Epi m voye l ale. Lè m voye l ale, fò m di m pa wobo, m chwazi sa. Epi lè m fini, mwen asepte l. Si m asepte l la, li p ap ban m repons paske dja m gentan gen kont lan kreye deja, l ap anile l. Depi m fin fè asepte a, l ap voye yon lòt mesaj ban mwen, m asepte l, epi l ap otomatikman li pral voye yon mesaj ban mwen sou Gmail mwen an. M pral antre sou Gmail mwen an, m ap jwenn yon mesaj ki vini pa Exangelia ki di Reserva horas. M ap klike sou li. Gon fenèt k ap ouvè ban mwen k ap di m aktive, ki ap an ble. M fè aktivasyon. Depi m fin fè aktivasyon an, epi m fini. L ap menm ban m pwosesis pou m antre sou paj PDI a, otomatikman l ap ban mwen yon paj pou m ouvè, m di asepte, kòmanse, epi l ap ban mwen. Lè m fini antre ladan l, l ap ban m menm pwosesis la pou m antre kont mwen an. Lè m fin antre kont mwen an, epi m ap kapab pran lè a ladan l. Se la m ap kite videyo a, m remèsye nou, m mande pou nou pataje l. Mèsi anpil.